Bonjou, bonswa, chè telespektatè, telespektatris e oditè, oditris de Kadans TV. Byenveni lan yon lòt soti Deba pou n vanse, kote nou antre lakay ou pou n vin pote tout enfòmasyon pou ou sou sa k ap pase lan peyi Dayiti. Jodi a la se vandredi 5 avril 2024. Si se premye fwa w jwenn ak chanèl la, oubyen w konn sou chanèl la deja men w poko janm abòne a chanèl la, pa bliye klike sou bouton sa k make subscribe oubyen abòne pou chak tan nou monte pou n ka voye yon notifikasyon ba ou lan smartphone ou, lan tablèt ou, lan computer e lan televizyon lakay ou pou konnen ke nou dans l'air. San pli tarde, n ap antre avèk bilten enfòmasyon. Nou konnen nou gen 2 jounalis akredite, 2 jounalis kòrèk ki pa lan voye monte, ki kouvri bilten Kadans Enfo a. Se Amaline Charles ki kouvri Gran Sid la avèk yon pati lan rejyon Dè Palm lan. Epi nou genyen Ronald Xavier ki kouvri Lwès la avèk Gran Nò la, Latibonit, Plato Santral. San pli tarde, n ap kòmanse avèk Amaline Charles. Bonjou, bonswa tout fidèl oditè, oditris, telespektatè, telespektatris Kadans TV ki isit ann Ayiti tankou sila yo ki aletranje. Bonjou, bonswa a PDG nou, Hébert Torchon. Bon wi. Avèk tout. Bonjou, bonswa tout fidèl oditè, oditris, Ok, nou gon ti pwoblèm la. Telespektatè, telespektatris Kadans TV ki isit ann Ayiti, tankou sila yo ki aletranje. Bonjou, bonswa a PDG nou, Hébert Torchon. Bon wikenn avèk tout fidèl oditè, oditris Kadans TV yo. Nou ap kòmanse Kadans Enfo nan vil Okay, ki se twazyèm vil nan peyi Dayiti, kote vil Okay leve byen kalm maten an, kote lekòl, labank, elatriye, tout sila yo fonksyone trè byen. Gazolin nan li menm, li ap fè pale de li nan twazyèm vil peyi an plis pase yon semèn, kote n ap fè w konnen ke kriz gazolin nan toujou mete pale anpil, sitou antre pasaje avèk sitou chofè moto taksi andedan twazyèm vil peyi a. Men n ap fè w konnen ke gazolin nan li menm plis pase 20 dola andedan vil Jeremi. Kavayon li menm avèk andedan vil Okay se 250 goud, kote nou gen Okay ki rive nan kot la, ke moun te konn peye 1000 goud, kounye a se 1250 goud. Pou nou fin pale de Okay, yon galon gazolin vann pou pi piti 1500 goud andedan vil Okay. Koulye a la, nou ap fè yon ti rantre nan depatman Sidès peyi an, nan yon operasyon ki mennen nan zòn Mòn Oje Jakmèl, lapolis mete men sou prezime bandi Jean Pierre Anthony alyas Palaki. Enben, selon pòt pawòl PNH lan, e n ap fè w konnen ke Palaki se dezyèm chèf yon gwoup bandi k ap opere nan N ap pale plis koulye a pou Ti Gwav avèk Gran Gwav, kote popilasyon zòn sila yo menm yo fè konnen kèlkeswa moun ki se moun zòn nan, ki se pitit Ti Gwav avèk Gran Gwav, enben si w ap rantre nan 2 kote sa kòmanse ap anmède yo nan zòn sila. Koulye a la, studio, nou ap fè yon ti pale de andedan vil Jeremi, kote aktivite yo menm yo vrèman o ralanti andedan vil lan, men nou menm Kadans Enfo, nou te rann nou sur les lieux nan sant vil Jeremi, kote nou t ap pwomennen kamera nou avèk mikwo nou pou nou te kapab mennen imaj yo anndan lakay ou, pote imaj yo anndan lakay ou. An nou gade kòman sa te ye andedan vil Jeremi jodi a. Nou menm, Kadans TV, jodi a nou te rann nou nan sant komèsyal vil Jeremi, ki se ri Sténio Vincent, kote se la ki gen plis magazen, depo pou yo kapab vann manje avèk tout komin yo. Enben, jodi a la, nou menm Kadans TV, nou te pase kamera nou nan sant vil lan, men nou te remake aktivite yo vrèman louvri pòt yo e gen kèk magazen ki vann pwodui yo, yo menm nan pri ke yo vle. Men sa pa anpeche machann nan soti Previle, Doudouch, Lifran, Latiboliè, Sasye, Marfran, Chanbelan avèk manje vin vann andedan vil Jeremi. Kèk machann nou te rankontre fè nou konnen yo menm yo pa gen pwoblèm manje kote yo ye a paske yo pa janm sispann travay latè e yo toujou ap rekòlte manje pa pil e pa pakèt. Yon lòt kote, gen kèk machann yo menm ki te menm fè nou konnen ke sa yo konn plis bezwen lavil pou yo fè manje se ta lwil. Enben, yo menm yo gen kokoye agogo kote yo gen anpil kokoye sèch nan zòn lakay yo kote yo fè lwil e kokoye yo fè manje e gou sa a. ke li bay ou a, pa gen pase l. Yon lòt kote, nou te fè yon ti pase nan zòn bank yo, kote ou kapab wè moun yo te mase anba galeri bank yo pou yo te kapab jwenn sèvis labank. Men tout semèn nan, se te o ralanti, sèvis yo, yo menm, yo t ap mache. Amaline Charles, Kadans TV, Jeremi. N ap remèsye w, n ap remèsye w e Amaline Charles pou bilten enfòmasyon sa a e n ap di w tou bon wikenn e a lendi. San pli tarde, n ap antre avèk Ronald Xavier, li menm ki pote enfòmasyon pou nou. Bonjou, bonswa tout zanmi entènot Kadans TV yo, se toujou yon plezi, yon kè kontan depi gen enfòmasyon nou konnen nou toujou prezan pou n kapab pote tout dènye nouvèl ki ap sikile nan lakou peyi Dayiti. Lè n konnen sitiyasyon an ki vrèman malouk nan peyi Dayiti, men malgre tou, avèk sipò Bondye, nou toujou kanpe debou pou n al chache enfòmasyon e pou n kapab pote tout sa k ap dewoule nan peyi Dayiti. Alò, enfòmasyon yo ap kondwi nou kote ke jodi a la nou leve avèk yon sitiyasyon ki vrèman panik o nivo de wout nasyonal nimewo 1 an nan blòk Site Solèy, pou n ta di Kafou Douya, Kafou Vensan. Kote nou leve maten an la, nou jwenn tout espas sa bloke. Mesye yo vrèman mete plis ke 4 bis fèmen espas la kote pa gen moun ki kapab rive kòmsi envesti espas sa. Selon enfòmasyon yo, chak fwa cha blende yo, polisye yo ta fè tantatif pou pase, men mesye yo kanpe tòf, yo kanpe dan pou ap tire kout bal, toke kòn yo avèk polisye yo. Alò, se konsa e sitiyasyon an li vrèman panike. Kote moun ki ap viv nan zòn sa a, yo pa konn ki sen pou yo rele ankò. A chak fwa yo yo wè ti cha ap vini, yo oblije lage pye yo, yo kouri paske depi cha a pase, li pa konn afè. Si gen inosan, si gen moun k ap viv, si gen bandi, se kout bal li lanse. Sa ki lakoz plizyè moun konn arive viktim nan sosyete sivil la, plizyè moun k ap viv nan zòn nan arive viktim anba bal lapolis, pou n ta di anba bal bandi. Ebyen se konsa sitiyasyon yo vrèman ap kouri oubyen vrèman tandi nan lakou peyi Dayiti jiskaprezan peyi a sou gwo tansyon, sou gwo tansyon anpil moun ap viv avèk gwo lapèrèz se van lapèrèz kap fwape pòt kay tout moun ki prèske kap viv nan kapital peyi Dayiti. Ebyen jodi a ankò nou konnen e Konsèy prezidansyèl la li toujou nan koulwa e gouvènman demisyonè lan paske li poko janm soti arete pou ta nome 7 tèt sa ou pou n ta di 7 moun oubyen 7 kriminèl sa yo jan nou toujou di l paske mesye sa yo yo di se yo menm ki pou dirije malgre antre yo 7 la yo pa ka dijere yo pa ka antann yo pou yo jwenn yon moun ki pou prezide konsèy sa. Tout vle se yo menm ki pou prezidan. Mouche Vòltè menm, Leslie Voltaire, nonm Lavalas la, li fè konnen pou konsèy sa ta enstale, fòk ta gen sekirite, fòk lapolis ta mete l an branl pou ta bay sekirite nan peyi a. Alòske, mouche a te wè ki sa k t ap pase nan peyi a, li pa t janm mande sekirite, Ebyen jodi a la se pandan li fin antre nan demagoji a li fè konnen fòk lapolis ta ka mete sekirite pou l te kapab al enstale tèt li nan palè nasyonal. Yon bagay ki vrèman parèt difisil daprè anpil moun k ap viv nan sosyete sa a fè konnen bagay sa li vrèman parèt difisil pou se Vòltè k pral mande sekirite anndan peyi Dayiti. Pwopozisyon pa fin pa sispann fèt kote plizyè moun te rale ti chèz ba yo, yo te t ap pale pami lèkèl Serge Jean Louis kote l t ap fè konnen e fòk se nan kou de kasasyon pou yo ale. Lè n konsidere e valè. Valè dega, valè gamji e gouvèneman demisyonè a te fè, kou de kasasyon pa t janm di anyen. Jij kou de kasasyon yo pa t janm di anyen e yo pa t menm pale pou yo ta menm leve ti dwèt yo anlè pou ta di ola Ariel Henry. Ebyen jodi a la pou anpil moun, kote sa bon pou yo, yo pa wè anyen, yo sèlman ap gade, ap pousuiv avèk tonton blan pou kapab ale nan kou de kasasyon pou kapab rive e al enstale yon youn nan jij kòwonpi ki anndan e kou de kasasyon yo. Alò se konsa sitiyasyon an li vrèman konplike alòske anpil moun prè de 80 pousan selon sondaj plizyè sondaj ki fèt sou rezo sosyo yo prè de 80 pousan moun k ap viv ann Ayiti kou aletranje di yo ta renmen se Guy Philippe ki pou ta dirije peyi a pa rapò avèk pwogram e pwojè Guy Philippe genyen jis pou te kapab tabli sekirite, pou ta retounen avèk lòd piblik nan peyi Dayiti, ebyen nou wè jiskaprezan, mesye ki di swadizan k ap fè politik yo, yo pa janm dakò pou mete Guy Philippe sou tab la pou ta rive jwenn yon konsansis nan lide pou te kapab rezoud pwoblèm peyi a. Ebyen se konsa sitiyasyon an jiskaprezan kout bal ap chante pasi pala, ayè se te anpil kout bal ki te sou boudon an e pou n ta di e nan moman n ap pale la o nivo de Dèlma gen yon ti kalm aparan ki fèt pa nou pa tande kout bal pandan 2 jou sa yo men Dèlma, Boudon tout jounen se gwo kout bal k ap chante o nivo de zòn sa yo. Ebyen nou pa ka rete sèlman nan depatman Lwès peyi Dayiti, nou konnen e djòb nou se tout kote, nou pral fon kout pye nan depatman Nò a, kote ke daprè enfòmasyon ki tap sikile sou rezo sosyo yo, yo fè kwè lapolis te mete men sou yon gwo reken ki se ki se Gladimir, Gladimir e wi, Gladimir alyas Dèdè, kote ke mesye sa yo te fè kwè ke se te Dèdè. Se te Dèdè ki t ap viv e ki se twazyèm chèf gang nan baz Savyen an, ebyen anpil moun demanti demanti sa, yo fè kwè ke mesye sa se yon sitwayen ki soti Waf Jeremi men ki pa nan afè moun ki ta sanble jwenn benediksyon Biden pou ta rive nan peyi Etazini. Se sou nòt sa n ap di mèsi avèk tout moun, se zanmi pa w Ronald Exavier ki la pou enfòme w, pou pote tout dènye enfòmasyon. Pa bliye! Pataje, abòne avèk chanèl la. Toujou kontinye ede moun nou konn ede yo. N ap n ap remèsye Ronald Exavier, n ap di w mèsi Ronald pou bilten denfòmasyon an. Yon grenn mayi donnen yon zepi ki genyen 500 jiska 800 grenn. Di m nan ki lòt bagay nou kapab envesti ki kapab ban nou youn pou 800 nan 10 semèn. Epi, soti nan tèt mòn rive nan platon, wi, tout donnen mayi. Nou chita ap plenyen mizerere nou. Zanman m, ann mayi kò nou, tande! Nou pèp k ap fè jefò, nou sèl k ap kriminen. Oh frè mwen, oh sè mwen, alon mal, alon mal, n ap fè tèt nou. Nou gen bon semans òganik. Kiltivatè yo gen fòs ak kouraj. Tout tè yo atè wi. Nou ka fè sa. Nou ka fè sa. Nou konn gou bouch an nou. Jwenn nou pa t jwenn. Tout peyizan alawonnbadè. An nou plante mayi! Chak jou, maten, midi, aswè, plizyè fason. Tout moun! An nou manje mayi! Mèsi, mèsi, mèsi pou fidelite nou avèk atansyon nou e osi konfyans ke nou plase lan Kadans TV, lan emisyon Deba pou n vanse yo, epi lan Kadans Enfo. E jodi a la nan antre se vandredi, vandredi 5 avril 2024, kote vrèman nou pral kontinye pale koze peyi. E n ap gade pou nou wè, sa fè plizyè fwa lan koze al pote zam, al pote minisyon pou bandi, kiyès ki toujou enplike lan sa, ebyen se toujou de polisye ki toujou enplike lan sa. Nou sonje dènyèman la, yo te kenbe yon polisye avèk yon ajan sekirite Konsèy Elektoral Pwovizwa ki ta pral achte zam ak minisyon pou gang yo lan peyi Dayiti. Men ankò, lè sa popilasyon an te pase a lenfinitif, li te ba yo bwa kale. Men ankò, yo kenbe ankò yè, yon lòt polisye ankò, 28 èm pwomosyon, ki rele Ozil Stafford. Misye li menm l ap travay lan komisarya Petyonvil. Trè enpòtan wi. Ebyen, yo ke, non, misye lan komisarya, eskize mwa, e Dèlma 33, men misye abite Petyonvil, ebyen, yo kenbe li avèk yon pakèt katouch ke l t ap pote pou chèf gang Vitelòm inosan. Kisa nou dwe konprann nan sa k ap travèse peyi a kounye a la a? Se menm lapolis la ankò, se menm yo menm nan ankò, ki di w y ap goumen kont gang, men se menm yo menm nan ankò k ap alimante, finanse tout dezòd, tout krim sa yo k ap fèt nan peyi a. Pa bliye, depi lè Frantz Elbé monte lan tèt polis nasyonal la, lapolis nasyonal la te vin rive yon pwen, nou ka di pa ret anyen ki te rete pou l kraze. Eskize mwen. Pa ret anyen ki te rete pou pnh la te kraze. Tèlman nonm nan pa t janm bay rezilta, tèlman nonm nan chita li pa t ap regle anyen, paske yon moun pa ka gen yon konpayi sekirite, epi ou rive lan nivo lapolis la, se nòmal. Ou gen konpa, se menm jan n te wè wi, moun Sogener yo, Dimitri Vob, Fanmi Vob ki gen Sogener. Yo gen Sogener, Sogener yo pran kontra lan men leta ayisyen pou yo founi elektrisite. Men pa bliye, pa t janm gen elektrisite ki founi lan peyi a. E te blackout yo t ap founi. Ki koz ki fè sa? Menm Sogener la ankò, li gen konpayi k ap vann jeneratris. Èske nou konprann sa a? Sa vle di ki efò li pral fè pou l bay leta elektrisite. M pa konn si n konprann sa. Anben se menm jan tou sa k ap pase lan lapolis nasyonal la. On nèg ki rive chèf polis, mwen konprann ou te gen dwa on polisye, ou fè konpayi sekirite w pa gen pwoblèm. Men lè w vin rive nan de pozisyon kote ou menm se ou k ap pran tout desizyon pou pèmèt ou sekirize peyi a, li pa nòmal, li pa kòrèk. M pa konn si n wè kote m ye avè nou la. Menm jan m te di pou Samuel Madistin. Samuel Madistin gen dwa se yon avoka, eskize mwa, misye gen dwa avoka e nenpòt ki òganizasyon dwa zimen, pa gen pwoblèm. Men misye pa ka, li ankò se avoka li, l ap defann tout kriminèl, tout bandi. Anpi li menm ankò, se li menm ki direktè egzekitif Fondasyon Je Klere. Sa se enkonpatibilite. Li pa konpatib. Misye te gen dwa avoka Fondasyon Je Klere. Pa gen pwoblèm. Men pou kounye a se ou menm ki direktè egzekitif Fondasyon Je Klere. Anpi anplis de sa ankò, ou se avoka k ap defann tout moun yo. Lè w parèt devan jij, jij la deja pè w wi. Paske l di men, si tankou nou pa ba misye gen de koz, li gen nan fè yon rapò sou nou, fè konnen ke n se jij kowonpi wi. Èske n konprann? E se sa k fè nou wè majorite kowonpi nan peyi Dayiti, don Reginald Boulos, se Samuel Madistin wi ki avoka l. Don legliz, nou sonje legliz ki te nan koze trafik zam, pè sa yo, kiyès yo te pran? Samuel Madistin. Paske yo konnen avèk Samuel Madistin, pa gen pa fè gen de koz. Paske li ka entimide jij yo, li ka entimide komisè gouvènman. An men se menm bagay la pou Frantz Elbé. Frantz Elbé pa ka direktè jeneral. Otomatikman misye te monte kòm direktè jeneral lapolis. Se 2 bagay li te ka fè wi. Oubyen l vann konpayi sekirite a, l retire kò l ladan nèt. Oubyen li pa pran pozisyon direktè jeneral de lapolis. E se youn nan rezon k fè w wè l pa bay rezilta. Pandan tout tan sa a ke l la, li pa bay rezilta. Paske gen anpil moun ki asosye misye a gang, nou konnen Vitelòm fè anpil deklarasyon, Vitelòm fè konnen ke tout moun sa yo se menm asosyasyon de malfetè, se yo ki te lan asasina prezidan Jovenel Moïse atravè Fantom 509. M tande tout sa yo. Men kounye a la se yon lòt bagay n ap pale. E se youn nan rezon k fè misye pa bay rezilta, paske konpayi sekirite l la, si l bay rezilta, si l retabli lasekirite lan peyi a, konpayi sekirite l la p ap ka fè kòb ankò. Èske nou wè yon bagay? Sa vle di sa yo enkonpatib. Lòt moun ka fè konpayi sekirite. Pa gen pwoblèm. Men ou pa ka se ou k la pou bay sekirite, an pou gen yon konpayi sekirite. Menm jan m te di pou e se pa sèlman Frantz Elbé, gen yon pakèt wo grade tou k lan lapolis la ki gen sa. Li pa kòrèk, li pa nòmal. E se sa fè n toujou ap pale de revolisyon radikal. K ap yon revolisyon pasifik wi, men chanjman k pou fèt nan tèt peyi a fò l radikal. E pa lan koze vyolans, touye moun, non, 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 non. Radikal. Bagay sa yo fò fini lan peyi a. E se sa k fè nou remake rezilta pa ka bay. E malgre lè nou wè yo te fin boule kay misye, Alò misye t ap eseye fè yon ti vanjans, men nou wè l pa ka bay rezilta. Paske se li ankò, l pa ka, ou pa ka gen vle ni bè a ni lajan bè a. Si w gen konpayi sekirite w ki la pou al sekirize moun, fò w gen ensekirite pou konpayi sekirite a fonksyone. Èske nou konprann? Paske pa bliye, se pa menm jan avèk nan peyi etranje non. Nan peyi etranje, lè w gen yon konpayi de sekirite, moun nan genyen l jis pou l sekirize. Men se pa paske gen ensekirite. Men ann Ayiti, se d'autres choses. Nou wè sa k ap pase nan peyi a. Antouka, n ap mande, bon, m pa menm, bon, dayè m pa ta menm vle pale de misye ankò, men se yon senp rapèl. E lè moun ap pale, y ap di pa gen sekirite nan peyi a, premye sa pou yo wè, se Frantz Elbé, paske se li menm ki la pou sekirize peyi a, paske entènasyonal la, tout moun ki sou pouvwa pandan 33 mwa la Ariel Henry, tout se de lapolis yo pale, e sa fè m pa menm pale de lame. Si yo te finanse lame a, si yo te pèmèt lame a gen fasilite l jwenn mwayen, m t ap pale de lame, mwen l pa t ka bay rezilta, men non, yo trete lame Dayiti an paran pov. Menm BSAP menm nou yo te prèske kraze BSAP, men se sèl lapolis lan. W ap gade pou wè menm sekretè jeneral OEA a, lè misye pale, misye di w fò yo ede lapolis. Misye fè yon tweet la, kote m kwè tweet la, tweet la m gen l la wi. Paske tout se de sa ap pale sèlman. Pa gen youn ki pale de fòs zame Dayiti. Tout ap pale w, wi e sa wi. Li egzòte tout eta manm lan OEA yo pou yo soutni lapolis nasyonal. Li pa di lapolis nasyonal e lè fòs zame Dayiti non. Li di w lapolis nasyonal. Sa vle di tout envestisman ke entènasyonal la fè se lan lapolis lan. E se sa fè pa janm tou gen rezilta. Yo pa menm ta mete yon ti bagay sou kote pou lè fòs zame Dayiti. Eske nou konprann? Paske yo gon ògèy. Yo gon hèn kont lame a, paske pa bliye, se lame ki ban nou. Nou se sèl peyi sou latè, se lame, lè lame a fin fèt li kreye peyi a. Tout lòt peyi se lè yo fin gen peyi yo, yo fòme lame. Men nou menm se lame endijèn nan, e sa k fè nou toujou konpare BSAP a lame endijèn. An palan de sekirite, m ap tou travèse sou nonm sa a ki lan bagay prezidansyèl la. Nou konnen fò m tou travèse sou misye. Ebyen misye kanpe li di, nou konnen misye se Leslie Voltaire, li lan Lavalas, Fanmi Lavalas. Li reprezante lan konsèy prezidansyèl la ki gen 9 manm lan. Misye fè konnen anvan pou konsèy la enstale oubyen pou l efektif pou l bay rezilta, fò gen sekirite anvan. Ann fè yon ti pale de sa. Se moun sa yo ki di Ayiti lon enstabilite kwonik, lon ensekirite, fò yo vini sou pouvwa a. E se lè yo monte, kounye a la yo pral pran de mezi nesesè pou yo bay sekirite lan peyi a. Bon, men kounye a la, misye di w, e l fè pati de CPA, ki se Konsèy Prezidansyèl la, misye di w, toutotan lapolis pa mete sekirite lan peyi a, li pa twouve l nòmal pou yo enstale Konsèy Prezidansyèl la. Èske nou konprann sa? E se sa k fè m ap di nou, m ap redi l ankò, m ap toujou sipòte Prezidan Guy Philippe. Ou wè kounye a m tou rele l prezidan. Paske se li k di, men lè l vini, 1, 2, 3, 4, men kisa l ap fè, men ki plan, men kisa l tou gen tout bagay. Li pa di fò gen sekirite anvan pou l pran palè nasyonal non. Li pa di fò gen sekirite anvan pou l antre anndan palè nasyonal. Bon men moun sa yo la, tout lòbi yo t ap fè, entènasyonal la mete tout fòs li, tout pwa lan balans, yo menm fè yo siyen pou yo vann peyi a, pou yo vann souverènte peyi a. Epi kounye a la, lè yo rive la, kounye a nonm nan kanpe l di w, anvan pou l enstale li menm, avèk konsèy la, oubyen pou konsèy la ta bay rezilta, fò gen sekirite dabò. An men sa yo pral fè la a? Ki wòl yo? Ki misyon yo? Ki sa yo gen pou fè? Ou te janm tande lan misyon, lan fèy de wout ke yo mete a, yo fè konnen ke priyorite dè priyorite pou yo se sekirite avèk eleksyon. Bon, men kounye a nèg la di w, si pa gen sekirite, sa vle di si ta gen sekirite, nou pa gen rezon dèt nou. Èske nou konprann? Sa vle di pou m montre nou jan anpil moun k ap fè politik ann Ayiti, se son dè, nou ka di dè, bon, m pa ki non m ta ba yo. Tankou moun nan pa menm pè. Sa vle di l fin fè grimas yo, fin fè tenten yo, Yo fin destabilize, kraze peyi an. Kounye a l al di w pou l enstale, fò gen sekirite. Pandansetan, lan fèy de wout li a, li di, fèy de wout la di, se yo menm ki pral vin chanje lòd dè choz pou ka gen sekirite, pou ka gen eleksyon, pou popilasyon ka rale yon souf, pou ka gen, èske nou konprann? Sa vle di, nou menm nan Kadans TV, nou pa lan ti jwèt vire m de bò sa yo. Nou klè, presi, dirèk. E se sa k fè nou sipòte Prezidan Guy Philippe e n ap kontinye sipòte l. Paske li di men kisa l pral fè, 1, 2, 3, 4. Li di lè l monte, day one, sekirite a se yon priyorite. Apre sa, pou l chanje lòd dè choz nan Leta a. Popilasyon pa kab viv lan kras. Moun nan zòn pi rekile yo, se sa l ye! Epi moun sa yo menm yo pa ni pè ni krent, yo fin fè kont lòbi yo, yo fè tout sa yo vle, yo menm vann souverènte peyi an, paske yo siyen kounye a la a. Tout sa yo t ap goumen kont Ariel Henry a, lè yo vini, yo fè l egzakteman. Yo menm ale pi lwen ke Ariel Henry, yo siyen yon akò kounye a la a pou lame lòt peyi vin antre lan peyi a, vin goumen, vin whatever, vin fè kisa. Epi, yo kanpe gen de lè ap di w, yo pa vle pou lòt ou lòt moun bagay, paske yo menm se yo k sèl e an dwa peyi Dayiti. Lè m ap gade konsèy prezidansyèl la, mwen wè se kontinwite Ariel Henry. E se sa k fè nou wè kowalisyon kriminèl ki te gen lan tèt li Ariel Henry a kontinye ap dirije a la, yo pa enkyete. Tout vòl, vyòl, dilapidasyon fon leta, tout kalite sa yo fè a, kè yo pa sote. Paske se yon kontinwite. Yon kontinwite ki gon, li, m ka di de fason eksponansyèl. Paske Ariel Henry li menm, menm lè l t ap mande pou yo vin antre la, men l pa t ko siyen. Nèg sa yo menm, yo siyen l anndan akò a. Se youn nan, nou sonje se youn nan kondisyon ke CARICOM te mete. Pou aksepte yon moun la, fò w tou siyen pou di wi, ou vle Kenya avèk tout lòt etranje yo vini, vin kraze, vin, alò, vin fè sa yo vle, vin pran peyi a. Yo te dakò sa. Men gon lòt gwoup moun k ap di, yo menm se kou de kasasyon. Mwen montre nou CT a li menm, bon, nou konnen men menm pa konekte a CT a ditou. Mwen wè se yon echèk rapido presto. Men gen moun ki di, men Eber, ok, ou pa vle CT a, men kounye a nou pral nan kou de kasasyon. Anben m di, bon, anben janbe nan kou de kasasyon pou m pral pale avè nou de kou de kasasyon. Paske nou menm nan Kadans TV, se pou sa nou la. Nou la pou n vin avèk dè zagiman. Nou la pou n vin pèmèt moun yo konprann. Paske m tande anpil, anpil agiman. Kounye a la a gon bann ti jèn podyab ke m te konn byen renmen tande wi. E yo kite yo anpòte pa sa. Paske e yo pa konprann nan kisa yo vle antre a la. M ap gade se de jèn gason. Yo pa ni pè ni krenn, y ap pale w de aplikasyon konstitisyon. Mwen toujou di sa, men menm nan Kadans TV, lè nou wè m rale konstitisyon mwen li l, se montre m ap montre moun yo vyolasyon de la konstitisyon, vyolasyon flagrant de la konstitisyon. E pou sa m fè l, m toujou rale l, mwen li de atik. Men mwen konnen pa gen koze, nou pa lan koze konstitisyon. Paske si nou te lan konstitisyon, lè prezidan Jovenel Moïse, kriminèl, asasen, teworis nasyonal e entènasyonal mete ansanm, yo asasine l 7 jiyè 2021, nou t ap aplike sa konstitisyon an di, ki se premye minis ki te la a, ki se Claude Joseph, Doktè Claude Joseph, m ba l tout tit li, tout grad li, tout kalite l, Doktè Claude Joseph, li t ap pran 90 a 120 jou pou l fè eleksyon pou yo chwazi yon prezidan ki t ap fè ti rès manda jiska 7 fevriye 2022, e konstitisyon lan, alineya 2, li fè konnen ke moun sa t ap konsidere ke l fè yon manda prezidansyèl. Sa vle di, apre, menm lè e 3, 4 mwa l ta fè, li t ap gen tout privilèj yon prezidan ki te fè yon manda prezidansyèl, yon kenkena prezidansyèl. Nou konprann? Depi nou vin wè sa pa fèt la, nou wè se yon tweet entènasyonal la te fè ki fè Doktè Claude Joseph bay Ariel Henry pouvwa, nou deja konnen n pa t nan konstitisyon. E m te toujou di nou, Pou genyen konsèy dè minis, fò prezidan la. E ou wè lan espas de tan ke nou te di yo, tout lè sa a, te ka genyen konsèy dè minis. Te ka gen konsèy dè minis sou Claude Joseph, men lè kounye a la Claude Joseph vin remèt Ariel Henry pouvwa avèk yon tweet lan, pa ka gen konsèy dè minis ankò, paske lè sa a lòd konstitisyonèl li menm, li kraze. Paske daprè la konstitisyon e lè lwa de la repiblik, pa gen anyen k di yon yon moun nan entènasyonal la ka annik fè yon tweet pou l di kounye a la se Ariel Henry ki premye minis peyi a, epi pou premye minis aktyèl ki ta sipoze swiv liy konstitisyonèl la, epi li remèt li l. Pa gen sa. Pa gen sa ditou. La konstitisyon klè e la konstitisyon e daplikasyon strik. Li fè konnen 90 a 120 jou Claude Joseph ap tou ret sou pouvwa a. Konsèy elektoral nou te deja genyen l, prezidan Jovenel Moïse te gentan mete yon konsèy elektoral epi yo t ap fè yon eleksyon espesyal. Menm lè te rete 2 mwa anvan 7 fevriye 2022 a rive, prezidan ki te eli a k ap fè 2 mwa a, l ap sanse fon l ap sanse tou fè yon manda prezidansyèl. Èske nou konprann? Paske kòm tout bagay yo te tou tabli, yo otomatikman yo fin eli l, epi l tou lanse eleksyon pou next prezidan ka vini de 7 fevriye 2022 a 7 fevriye 2027. Men depi nou wè lòd konstitisyonèl la li menm, li te kraze, nou pa lan la konstitisyon ankò. Pou mwen tounen sou kou de kasasyon, anpil, mwen konnen anpil moun soti lan twou yo. Men, moun yo mèt di mèsi wi, kòmandan senatè Guy Philippe. Mèsi. Paske lè Guy Philippe potko antre, sa nou te twouve, tout moun sa yo te lan koki yo, tout moun sa yo te pè la, pè Ariel Henry, avèk majorite ladan yo, t ap travay an katimini, oubyen yo te de konseye, oubyen yo te gen moun yo met nan pouvwa, lan pouvwa Ariel Henry a. Se sa k fè w wè yo pa t janm pale. E gen anpil ladan yo ki te andan pouvwa a tou. Nou konnen yo. Men otomatikman ke kòmandan senatè Guy Philippe antre sou teren an, yo, li aktive BSAP, li kòmanse ap fè manifestasyon tout kote. Presyon Ariel Henry pran jiskaske kounye a la vin gen yon bann gwoup ame ki pran woulib sou revolisyon kòmandan senatè Guy Philippe lan, epi kounye a la deblozay fèt, Ariel Henry tou deyò. Pandan Ariel Henry tou deyò, kisa k pase? Nou pa remake se kounye a n ap tande de seri de rat do kale nou pa t janm tande lan radyo ki t ap manje lajan FNE a, dola 50 nou an, ki t ap manje lajan kès asistans sosyal, ki t ap manje lajan travo piblik, ki t ap dechèpiye kès leta a anba anba pa t janm di w mo, tout soti lan twou yo wi, pou yo vin pale kounye a. De seri de moun ki pa ni wont k ap di w konstitisyon an, konstitisyon an di se la kou de kasasyon. Mwen sonje René Garcia Préval, paix à son âme, misye te deklannche yon amandman sou prezidans li, yon amandman konstitisyonèl. E konstitisyon an di amandman sou moun li fèt la, se next prezidan an ki kapab jwi de sa. Te vin gen tranbleman de tè, nou sonje tout sa k pase. Se prezidan Michel Joseph Martelly ki te vin pwomilge l lan Le Moniteur. Kisa konstitisyon sa te di? Yo soti lan koze kou de kasasyon an paske yo pa vle enplike la kou de kasasyon e la jistis lan koze politik. Y ap kite se 2 pouvwa sa yo, pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif la, yo menm ki fè politik, se lan, se de yo politik la pral soti. Fè konnen ke si prezidan an lan enkapasite, swa l pa, pa nenpòt li mouri oubyen l pèdi bagay, whatever ki sa, se vis, se premye minis lan. Lè lan tèl ou tèl ane, se paleman an. Èske n konprann? Èske kounye a la, konstitisyon fin pwomilge, Jocelerme Privert, ki se menm akolit moun k ap pale lan radyo, k ap pale w de kou de kasasyon yo, yo te gentan Apati de konstitisyon sa a, yo eli Jocelerme Privert kòm prezidan o second degré. Sou menm konstitisyon 87 amande sa. E m ap tou di nou sa, pou nou pa repete sa ankò, depi gen yon amandman ki fèt nan yon konstitisyon, ou pa ka rele konstitisyon amande. Se la constitution haïtienne. Ou pa ka di konstitisyon amande. Amandman an pa fè de l yon konstitisyon amande. Sa vle di se la constitution. Lè nou wè moun ap pale, yo di w, mwen nan tout gwo jounal, tout gwo, oh, la constitution 1987 amande. Lè w di sa, sa vle di w gen de konstitisyon? Non. Nous avons une seule constitution, la constitution de 1987. Se li yo vin amande, lè yo fè yon amandman ladan, li toujou rete konstitisyon 1987 la. Se amandman yo fè ladan. Kounye a, si w vle ajoute yon bagay, ou gen dwa mete dat ke amandman an te fèt. Men se la constitution haïtienne. La constitution haïtienne, li retire kou de kasasyon lan sa. E nou wè malgre ke konstitisyon an retire kou de kasasyon, nou wè eta jij kowonpi pouri sa yo, ki te lan tèt, ki te lan kou de kasasyon, yo patisipe lan kou deta 7 fevriye 2021, yo patisipe lan asasina prezidan 7 jiyè 2021, yo patisipe lan eseye ranvèse prezidan anvan, m ap pale de Mecène Jean Louis. Nou gen 3 jij a la kou de kasasyon, malgre konstitisyon ayisyèn nan retire yo lan zafè politik, yo kite anbisyon politik avèk de seri de politisyen raketè pran yo, foure yo lan trou sal. Don Yvikel Dabrésil, lan koudeta Peti Bwa 7 fevriye 2021. Nou genyen Mecène Jean Louis avèk André Michel, Youri Latortue ki t ap fè l fè tenten e lèzot, nou konnen lopozisyon alepòk. Epi nou genyen Wendel Thelococq, jij a la kou de kasasyon ki patisipe lan asasina prezidan Jovenel Moïse le 7 jiyè 2021, ki è toujou an kaval, sa vle di lan mawon. Jiskaprezan m pa tande yo pale de kote l, m wè, m pa wè dcpj mete ankenn anyen ankò, m pa tande entèpòl, m pa tande aktive entèpòl pou pote madan kòk vin jwenn moun. Sa vle di moun ki vin avèk agiman kou de kasasyon yo, di konsa ke nou chwazi kou de kasasyon, menm jan men menm, m pa lan koze konstitisyon lan moman sa a, paske pa gen ankenn konstitisyon pa daplikasyon, paske la konstitisyon daplikasyon strik. M pa ka vyole konstitisyon an. E depi lè m di nou sa, depi lè Claude Joseph te remèt pouvwa avèk Ariel Henry, nou soti nan konstitisyon an. E se youn nan rezon k fè w wè m dakò e m apwouve e m sipòte senatè Guy Philippe pou prezidan. Si konstitisyon an te an vigè, m pa t ap ka pale konsa. Non. Paske la konstitisyon ayisyèn pa gen ankenn preskri konstitisyonèl ki di Guy Philippe k annik apati de pwoklamasyon pou l vin prezidan. Se paske pa gen konstitisyon. Èske nou wè kote m ye avè nou an la? Se paske la konstitisyon li menm li anveyez pa li menm paske yo vyole l nèt. Èske te gon bagay ki te rele pou yon nèg kanpe konsa la lan primati a? Avèk yon pakèt moun, epi pou l ap nome tout moun, l ap bagay, l ap nome jij nan kou de kasasyon, l ap nome jij. Non, pa gen sa. Èske nou konprann sa m ap di nou la? Pou yon peyi ap dirije pandan 33 mwa avèk yon moun ki di ki di tèt li se yon premye minis ki pa t menm pase devan paleman. Èske nou konprann sa? Sa vle di nou pa lan konstitisyon. E se sa k fè m di opsyon senatè Guy Philippe la se li ki pi bon opsyon. Lòt opsyon an, konsèy 7 tèt, 9 tèt la, yo pa pale de konstitisyon yo menm. Men yo, y ap pouse bagay pa yo, m pa gen pwoblèm avè yo. Men moun k ap pouse kou de kasasyon an, pouse l menm jan moun ki ta renmen se Guy Philippe yo pouse l la, moun ki ta vle koulèv 9 tèt la, paske l gen 2 tèt anplis lan, pale konsa. Men pa vin rale konstitisyon an, depi w rale konstitisyon an, vrèman, m p ap pran w serye. Paske n te gentan fin fè yon eleksyon sou konstitisyon ke yo te amande a. Se sou li Jocelerme Privert prete sèman. E se sou li tou l pran pouvwa. Si l pa t daplikasyon, se t ap yon jij a la kou de kasasyon ki t ap pran pouvwa lè prezidan Martelly manda l te fini. Prezidan Jovenel Moïse vin prete sèman sou konstitisyon an. Se pa sou sa k te fèt ki potko amande a l te poze, se sou sa k amande a l te poze prete sèman. Jij a la kou de kasasyon yo ki vin monte a la kou de kasasyon, yo prete sèman sou konstitisyon ki amande a. Menm lè Ariel Henry fè yon enpè, misye fè yon krim konstitisyonèl Lè li menm li deside ke l gen pouvwa pou l nome jij nan lakou de kasasyon. Lè l mennen jij yo, lè jij yo ap leve men yo ap di je jure lan pou antre lan kou de kasasyon an. Se sou konstitisyon 1987 amande a wi. Malgre m di nou se depi m di la konstitisyon nou konnen, men jis pou m ka fè diferans lan. Se sou konstitisyon amande a wi. Alò fin yo fin prete sèman sou konstitisyon, kounye a yo di an nou fè bak pou n al foure men nou lan konstitisyon 1987 la pou n ka met moun sa yo, agiman sa pa mache. E m wè de swadizan jiris, gwo avoka k ap nan nan nan, tout sa yo se blòf. E m ka di sèl opsyon la kounye a la ki bon pou peyi a e k ap bon pou peyi a, se opsyon popilasyon ayisyèn nan pran an. Ki sa l ye? Yo aklame kòmandan senatè Guy Philippe. Sa vle di ke l te lakou de kasasyon, pa gen moun k aklame l. Se de twa raketè, e m pa konnen, jounalis, m pa konnen, tèt chaje, avoka pouri, kowonpi, ki lan tout vye malvèsasyon lan peyi Dayiti, ki chwazi, ki di se kou de kasasyon. Lòt bò a, koulèv 9 tèt, 9 tèt la, se menm ekip Ariel Henry avèk tout oligak kowonpi ki t ap destabilize Ayiti, vye politisyen rat do kale ki di l. Popilasyon pa retwouve l nan 2 lòt opsyon sa yo. Ke l se koulèv 7, 9 tèt la, ke l se kou de kasasyon. Sèl opsyon popilasyon rejwenn li ladan, e se ladan m mache tou, paske la voix du peuple c'est la voix de Dieu, se opsyon kòmandan senatè Guy Philippe la. Tout lòt opsyon yo, yo vwe a lechèk, paske depi popilasyon pa lon bagay, li vwe a lechèk. E si w p ap travay avèk popilasyon an, w ap travay kont popilasyon an. Se tout sa m te pote pou nou. M ap di nou pa bliye pataje, abòne, like epi kòmante. Epi n ap wè demen pou yon lòt emisyon Deba pou n vanse. Babay tout moun.